Bonjou, bonswa tout moun, se avèk anpil tristès pou nou diw ke pap gen emisyon pou jodi a, se toujou zanmi nou Bob Medjo. Real Bitch. Moun yo ka pa konn sak fè pap gen emisyon pou jodi a. Gen emisyon jodi a paske nou pat konn si se te jodi a ki tap vandredi, nou te pran yè pou madi. Se pa vre, se paske Real Bitch gen yon ti etensèl nan sal te rale a ki nan tèt li toujou. Apa wap bay piblik lan manti Bob? Si se manti map bay, apre vandredi, ki jou ki vini? Avril. An se vre, tèt ou klè. Ou konn tèt ou pa klè tou? Sak fè w di sa? Bon, si pap gen emisyon jodi a, poukisa nou tou 2 abiye pou nou vin la menm? Kyèt mesye, ou chache kont wi! Ou pa konn se paske nou respekte piblik la, fòk nou vin prezante ekskiz nou fre? Ah, Lafimen an sèlman ki te pase devan w ki mete w nan eta sa? Ou wè je m wouj? Non, ou wè pa m wouj? Wi anpil. Se san ki monte nan je m, paske m te manje twòp epina semèn nan. Ou pa bezwen kontinye non, si se pa sa, w ap oblije met kotèks nan je w. Ou pi mal ou menm, menm sant plakatòks ou pa ka pran. Maximo, al chache yon moun deyò a pou emisyon an fèt. Maximo genlè dawa tou. M pa kwè, ann pran poz la, n ap retounen talè. Nou retounen apre poz la mezanmi, se avèk anpil tristès pou nou diw ke emisyon an pap ka fèt paske Maximo di l pa jwenn moun pou l fèt. Menm ke l te jwenn, kijan nou tap fè poze l kesyon? Nou pat prepare pou sa. Ayiti se yon ti peyi ke ou dwe toujou prè. Ann pran egzanp, lè nou tap vin fè emisyon an premye fwa, kote w te jwenn tèt vès? Nan men Maximo m te prete l. M pap ba w manti, m te tou kouri al lopital. Pou kantite pinèz ki mòde m nan vès sa a, m tou anemi. Sa vle di, nou pa janm prè vrèman. Ou pat pale a enjenyè a, Bob? Non Kolo, mwen te kwaze avè l samdi pase. Misye ban m wilib. M pap ba w manti poto. M sot lakay mwen ak yon grip. Misye tèlman gen yon maya sovaj nan pye l nan machin nan, lam yo bouyi nan nen m. Jou sa mwen rantre lakay mwen ak yon gwo tèt fè mal anraje. Si moral mwen pa t wo jou an, m mouri monchè. Lè konsa, yo pap pran sant li. M ta pran yon PVC m fè sot nan soulye a antre nan nen yo pou m wè. Bwòdò yo pap gen anyen, se menm selil yo. Ou pa di misye anyen? M ta pral di l wi. Sa k pase menm? Pandan m pral ouvri bouch mwen, m santi l boure boure. Mayas la wi. Si m di yon bagay ou pap kwè. Di m non. A m pap di w. Lè w avè l, w a pran pa w. N ap retounen apre poz la. Nou retounen apre poz la, nou pral pase ak kesyon piblik la, kèk kesyon sou kèk bagay nou ta renmen konnen de nou. Avan nou fè sa, n ap konplimante tout moun ki abòne, pataje travay la. Moun sa yo se yon bann ewo yo ye. Ann bat yon ti bravo pou yo. Ann bat yon ti bravo pou sa ki pral fè sa. Di yo mèsi anpil, ke du love. Konbyen moun ki renmen travay sa k ap fèt la? Nan tout envite yo, kiyès ou pi renmen? Kiyès ou ta renmen jwenn kòm envite nan Dan Pouri? N ap tann 3 repons sa yo nan kòmantè a. Maximo. Kleber, ki kote nou aprann jounalis la mesye? N ap big up Wilson, Natacha. W ap reponn kesyon an wi Lwich. Kèt, Bob, kesyon an di menn. Reponn li pito, ou konnen ou pi save. M ap ba w repons lan nan zòrèy. Eli, m ap swiv emisyon an depi ti 4 4. Mesye, depi lè n ap fè emisyon an, m wè nou pa janm bwè nan dlo a. Nou konn kote nou jwenn dlo a, men envite yo pa konn kot dlo a soti. Eric, m ap swiv emisyon an Site Solèy. Mesye, m ta renmen konnen ki objektif emisyon an. M ap salye tout moun Site Solèy yo. Wilbitch, ou ka reponn kesyon sa a? Si gon fanatik la ki konn objektif la, la voye l pou nou. Nou pap pran kesyon ankò, se la n ap met yon fen ak emisyon ki pa t gen pou jodi a. Nou te avèk zanmi nou, Bombe Joe. Wilbitch. Ciao, ciao.